Respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis External Fees back. Jodi an m pote yon ti videyo pou nou sou talan. Ou gen talan, pa vre? M pa kwè w gen talan. Paske si w te gen talan, ou pa t ap kenbe l anndan w, ou pa t ap kenbe l lakay ou, ou t ap mete li an evidans pou tout moun konnen kisa w konn fè, kiyès ou ye, ou t ap enpoze w. Ou pa ka gen talan pou ou pè montre ki talan ou gen lakay ou, ou toujou ap sere talan sa, ou toujou pè ekspoze w, ou toujou pè eksprime w. Men se talan w li ye. Se li k pou ou, se li ou konn fè. Bon, lè w pa mete talan w an evidans, kijan yon moun ap fè konnen kisa w konn fè? Kòmanse pa di tèt ou, mwen konn fè sa. Epi fè l pou lòt moun wè. Afime w! Ou konn danse? Paske si w te konn danse, ou t ap deja ap pwouve ke w konn danse. Ou t ap pwouve sa tout kote. Ou t ap, lè gon aktivite, ou t ap tyen aske w patisipe ladan l pou w montre kisa w konn fè. Ou konn slame, epi ou wont di w se yon slamè, ou pa janm vle ekspoze talan. Talan w se nan ou l ye. Si w pè riske talan sa, ou pè mete l deyò, ou pè di moun men kisa m konn fè, pèsonn p ap janm konn kisa w konn fè, ni kisa w vo. Se di tèt ou kisa m vo antanke moun, kisa m konn fè menm? Epi chèche anndan w tout sa w konn fè, epi mete l deyò. Ou konnen gen moun k ap tann ou ofri yo yon bagay lakay ou ki pwòp a ou menm, ke w fè byen, men ou menm ou jis sere l anndan w, w ap toufe l. Kòmanse, ok, ou konn fè foto, kòmanse pa di nan fanmi w. A si w gen tèl zanmi ki ta renmen fè foto oubyen ou gon maryaj, ou tande moun nan ap mande, kontakte m. Fè kat ou, kat pèsonèl ou, otomatikman ke w kwè nan sa. Kòmanse. Of course, premye lansman yo pa janm fasil, yo pa janm satisfezan. Men si w pa janm kòmanse l, ou pa janm mete l deyò, kijan w ap fè pou w kapab remanye l, pou w kapab pran li, ou glasiye l pou fè l pwodui an vin fini? Si w pa kòmanse avèk pwodui brit lan, ou pa kòmanse avèk bagay la bruskeman, kijan w ap fè pou w rafine l? Ou la w ap sere talan w toujou. An 2020 w ap sere sa w vo. Ou pa vle ekspoze l paske w pè pou moun pa kritike w, paske w pè pou moun pa di w pa konn fè. Men se pa konn fè ki vin konn fè. Si w pa konnen ou pa konn fè, w p ap janm ka vin fè non non demen. Talan w se pa w, talan w se ou, talan w ka pale pou ou. Poukisa w pè di kisa w konn fè? Ou konn kwizine? Kòmanse pa lè zanmi w ap fè fèt, pwopoze yo ke w ap fè tèl bagay nan fèt la pou yo. Ou twouve talan w lan pa ase? Men tout moun gen talan, pa gen talan k pa ase non. Ou poko konn ki talan w genyen, men chèche dekouvri l. Ou gon talan wi, ou konn sa? Ou gon talan, li gon talan, nou gon talan, tout moun gon talan. E nou gen de talan. Nou jis pa aprann konn kisa n konn fè. Pafwa fò w eseye plizyè bagay pou arive jwenn sa k pa w la vre a. Pafwa fò w eseye plizyè pou arive jwenn sa ki bon an. Bon resèt yo kòmanse nan esè. Yo eseye, yo eseye, yo ajoute, yo remete, yo reeseye, yo refè pou yo arive bay yon bon resèt. Epi ou menm ou pè mete tèt ou an evidans, ou pè fouye tèt ou pou konn kisa w vo, ou kapab mete talan w o sèvis de lòt moun, pou talan w ka ba w manje. Oh non, w ap jwe. W ap jwe. Antouka m di w sa w jodi a. Ou gen talan. Pa sere talan w. Men pito kite talan w taye banda l. Ou tande? Slogan p ap chanje. Abòne, kòmante, pataje, envite lòt moun vin sou chanèl la. E n pa bliye frè 6 5 9 renmen.